byen vin. Oh, oh. A sa k gen? Dlo poko konnen ni. Li voye timoun al fè 8 jou. Ki bò? Ay, Preswa. Ah! Byen vin. Ki sa? Ou pa lontan. Nèg pa m non. Monchè. Sa vin la? Oh, oh. Talè, tann, tann. Ou di mwen, Ayobò voye timoun nan al fè 8 jou. 8 jou kay Preswa. Manman wè. 8 jou. Ala nèg gen pa mesye. Ou gen pa? Byen vit. Oh. Oh, tande a. Ayobò ale. Byen vit, nou pèdi arebò. Paske si arebò nan voye timoun da al fè 8 jou avèk Preswa, li fè kado li pou 8 jou. Arebò fè timoun da kado Preswa pou 8 jou. Ou pa wè on lwil Preswa, timoun da gen nan, arebò gen nan mouda li? Ou genlè pa wè sa? Ah, men mesye. M pa konn yo konn prete fanm? Yo konn prete fanm? Monchè, m pa prete non fòfò, ou konnen depi m tande on lobo fanm vin di w li. Enben gason m nan degaje w. Anben oke frè m nan. Pa gen pwoblèm, kaba n a wè lòt, n a wè lòt jou. Anben oke konpè m nan, oke. Men m pa wè Landy non. Li la, li la. L ape dole. Wi, li la, l ap chanbrete pitit mwen. Anben w a di m l ap mande pou li wi. Ee, enben oke di m fi. Oke konpè. Eh! Mezanmi! Kot kote Landy? Bonsoir Don. Oh, Mamoun, kòman w ye? Mwen byen wi. Ok. Silteplè, Nichen pa la? Nichen pa la non. Misye soti depi maten. Oh oh. Depi maten l soti. M pa konn sa l al regle non. M leve m pa wè l. Bon, byen kontan wè w la wi. E vre? Yeah. M raple w tou dènyèman lè n t ap pale jou w te vini an, mwen te di m te gen yon ti dam ou te wè ki te wè nou, ki te vire kale a. Wi. Monchè, m nan cho avè l la. Ti dam sa e mennaj mwen li. E nan lè m fin al kote l, apre w fin ale, oh oh, li di m fanm a moun m te ye a se fanm mwen, e womans li m t ap fè avè l, pil koze. Bon li pa menm ap rapwoche menm pou l wè ak ki moun w ap pale a epi li gentan di w tout bagay sa. Ah wi. Epi tou, parenn li menm di m mete m deyò nan lakou a. An pwoblèm la wi. Oh oh. Anben, manzè pa konn ki nèg li gen nan men l la? Dayè ou pa yon lèd ti gason Don. Manzè genlè pè pou m pa pran nan men l. M sezi bagay sa wi. Genlè tèt li k cho wi. Ou konprann? M sezi bagay sa. Oh oh. Anben pou Nechen m te vin mande w, m pa wè l, m ale wi. Anben, e m ap di l ou te vin kote l. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok, m ap bay mesaj la. Dakò. Apre sa, pote w byen. Mèsi. Dakò. Landy! Hey, hey! Landy! Gade salopri, kot Landy? M la wi parenn. Kote w te ye la? Sa ta fè yon bagay sa la? M t ap pran yon ti van parenn. Hey! Landy! Sa k pase? Pitit mwen! Nou pèdi arebò. Hey! Nou pèdi. Nou pèdi arebò pitit. Landy nou pèdi. Oh, Landy pitit mwen! Loray fann mwen. Nou pèdi. Oh, parenn, sa fè m la? Pa di m pa gen pwoblèm. Arebò voye timoun da al fè 8 jou kay preswa. Loray fann mwen pitit. Landy, èske w wè kounye a pitit kijan nèg yo rele arebò a fin deteryore nèt? Kaba? Papa m wi, li voye ti mouda a jwenn a jwenn a jwenn preswa wi. Jan w tande l la, se Direnvil ki apèn vin di m bagay la la a. Mwen menm m pa konèt aryen. Se Direnvil ki apèn vin di m sa la a, men Si se vre, monchè arebò a, arebò a, li gen pou l wè l wi. Men, Landy m ap di w sa bèf siman, bagay sa a pa bagay senp non. Bagay sa a pa bagay senp. Paske m pa ta ka kwè pou yon moun gen fanm ni, Hein se moun ou ki pou kouche dèryè dow, deja dam nan se yon moun ki gwo vant, ki pral gwo vant, ki gwòs, se yon moun ki dwe ret lakay ou pou wap ba li ti plezi li, fèl fè ti griyen dan li, kaba pou wap met lajwa nan kè moun nan, nan ki pran moun ou te voye l al kay lòt moun vre. M pa konprann bagay sa. Men fi sa gen grenn. Oh! Ah, fò m fè on jan pou misye, wi. Fò m fè on jan pou misye, fò m konèt sa k ap pase konsa, paske misye lage bay twòp, misye bay twòp. Men, pitit mwen, jan m konèt arebò m nan, a pa arebò sa k gen la, non. Ou kwè se bagay tout bon paran w ap di la? Ou kwè se bagay tout bon? Ou kwè se pa koze moun yo fè? Landy, si m mantò, m mantò apre Direnvil. Paske se Direnvil ki pote koze a ban mwen. Nan nivo sa? Enben pitit, fò w fè yon jan pou ranmase diri a wi, paske solèy la pral tonbe la, diri a m mete nan solèy depi maten, fè yon jan pou ranmase diri a mete, ranmase mete nan bagay la, antre andidan an, pran bagay pou al ranmase diri a. Kaba mwen menm m pral fè bèt yo bwè, lè m vini, n a fin koze pitit. Ou tande? Ok, parenn. M pa gen pwoblèm. Antre, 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 Landy, pa pran bagay, pa mete bagay sa nan tèt ou dekwa pou al plis gen pwoblèm ke pwoblèm ou te gen deja. Paske ou konèt papa w lan se yon vakabon li ye, li pa janm ka pran tèt li. M ap vini tande. Ok, parenn. M ap rive anwo a, m pral fè bèt yo bwè. Ok. Frape pye a byen, frape pye a byen. Awe! Awe! Nou fè l pa mwen ap ka andedan. Awe! Kiyès? Ki, A monchè, Direnvil, monchè! Kiyès? Direnvil! Ah, ki Direnvil sa? Ah, Direnvil nèg fò la! Oh, Direnvil, sa gen? Ah, men nou la wi. Kòman w ye la? M la wi. Monchè, m pa fè kote w la, bagay yo pa bon pou mwen. Oh, bagay pa bon pou ou? Ou pa konnen m pa chire avè w deja? Ah, monchè, sa ki fin pase a, li fin pase nèt, monchè. Ou konprann? Kounye a la, m pase bò anba la, m wè diri ap taye. Kounye a la, ou konnen bagay yo pa bon mwen. M pase kote w, m al yon ti djòb. Direnvil, ou menm djòb jan akrèk sa, Direnvil. Oh, ou bliye sa w fè m nan jaden, ou p ap travay. Epi kounye a ou benyen djòb. An men a, depi w travay fò w manje, wi. Depi w travay fò w manje, monchè. An men depi w travay fò w manje, men fò w travay, travay, mwen. An m pa travay toujou? Oh. Mesye! Monchè, sa w ap ban m djòb la, dlo ap bon, paske m wè diri ap taye anba. An w wè diri ap taye, men kisa w benyen la ou menm? An men travay, monchè. Ah, men, bon, wè menm lè m ta ba w al travay anba, ou p ap kapab. Rezon, paske se preswa k responsab e taye diri anba. Preswa. Men wi. Ah, monchè, preswa pa ka fè m pa antre, monchè. Pa ka fè w pa antre? Ah, monchè, mwen nèg. Enben, kòm ou di m ou benyen travay, se travay ou benyen travay. Monchè, yon sèl bagay, di m wi sèlman. Enben oke, se travay ou benyen travay, ou mèt ale, di preswa se mwen k voye w. Ah, m pa bezwen di, monchè, m pa bezwen di preswa yo voye m. Non, se nèg la k reskonsab. Ah, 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 Jòjè, mwen ban m koupe lann ou, wi. Mwen ban m koupe lann ou, Jòjè. Monchè, non, mwen m bat diri a, monchè, bat diri a, pa kite grenn nan pay la. Pa kite grenn nan pay la. Ranmase, ranmase, ranmase. Ranmase. Vide, vide, vide. Ah, ah. Se li k responsab. Ah, mwen, ou voye mwen. M pa oblije di misye sa, men, monchè, oh. Wi. Ah, monchè, mwen m ap travay. Enben, ok, ou mèt ale, di preswa sa, preswa fò travay, tande. Ah, enben, mèsi, konpè m. Enben, sèl bagay, se lè w fin travay w ap touche. Ah, m pa gen pwoblèm, monchè, depi m gen espwa, depi m gen espwa. Ah, enben, ok. Kite pase nou, monchè, nou bay sa vag, tande. Nou bay sa vag? Ah, nou bay sa vag, monchè. Enben, ok. Ok, fanm nan. Ah, m konnen nou pa vle wè m bò isi a. Mande pa vòlè. Bon, enben, ok, konpè m nan, mèsi, wi. Enben, ok. Ok, nèg pa. Eh, gade. Ou pa konn nouvèl ti moun da? Oh, kòman m pa konn nouvèl ti moun da? Ou wè li? Kòman m pa wè l la? Ah, papa, w ap fè pwogrè, wi. Ah, bon, ou konnen. Kenbe li. Hein? Kenbe l. Kiyès? E ti moun da, kenbe l, wi. Ah, wi, oh. Lafòm. Lafòm. On grandon ye vre. Ah wi. Se sa, monchè. Enben, ok. Se sa, wi. Eh, n ap wè talè, m ap vin fè yon koudèy. M ap rive kot preswa. Enben, ok. Sèl bagay travay, wi. Ah, monchè, m ap travay, monchè. Enben, ok. Anne-Marie, Anne-Marie, ey, ey, Anne-Marie, ou wè lè w ap laye diri a, laye l pa kite pay la ladan li. Laye l pa kite pay la ladan li. Paske nonm nan pa ka di m m enjenyè, wè sa m di w la. Preswa, apa w la mesye? Kè ki preswa a? Oh! Ebyen sa k pase? E pa preswa w rele? Sa k genyen? Sa w vin fè la? Ah, men m di yo arebò. Tonnè kraze m tonnè kraze m bon, si w pile, si w pile pwent prela a, tonnè kraze m ap fout koupe tèt ou. Ah! Preswa nan mouda w pale oubyen nan bouch? Eh, oh, oh! Mwen menm wi! Mwen menm Dirèvil. Mwen menm Dirèvil. Ou ka wè, ou ka wè, e nan mouda m. Mwen menm Dirèvil. Men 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 ah! Ah, di arebò rele w. Arebò rele w. Ah! Ah! Tande, tande. Eh, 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 tande, tande cheri. Si arebò, e si arebò ban m enjenyè yon diri, hein? Arebò ban m enjenyè yon diri, èske sa li m fè a, e pa sa pou m fè? Ah, men, se sa pou m fè. Eh, men se konsa, m pa konn si diri se kay li ye. E pa sa non. Oh, diri enjenyè. E pa sa non. E pa sa non. Nèg la ban m enjenyè yon diri. Kaka nou kaka. Nèg la ban m enjenyè diri a. Nèg la ban m enjenyè diri a. Si li wè, si li wè, pou m met prensip ladan, pou m met prensip ladan. Bon, bon, tonnè kraze monchè, m al kot arebò, m al kot arebò pou m di arebò konsa, pou m di arebò konsa, m fout kite diri a. Tonnè kraze. Arebò se dwèt la pat li ye. A, moun dakò do la. Dirèvil, Dirèvil, tonnè kraze monchè, mete w la wi. Mete w la wi. Bon, kote Lwimon jwenn moun sa yo mezanmi li pran met nan lakou sa la? Ee, moun nan fè chita, fè fè ti pil gwo pil sou do moun. Non, fò m pale a Lwimon, fò m di Lwimon, gen de moun ou pran met nan lakou, moun sa a, monchè, jamè kite moun dòmi. Moun nan chita la ka bò tèt ou. Se king kang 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 kang. Oh, otan. Mesye. Senyè, oh. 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 Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn. Se sa. Amèn. Kòman w ye a? Ah, pa twò mal, pitit mwen, e ou menm? Bon kounye. Ou nan wout la? Ah. M sot preche. Oh, ou sot preche? Wi. An preche, sot preche la? M sot preche la, kounye. Letènèl ap vini, cheri ap vini, ou konprann? Ok, ok. Pou moun pa fè may ankò, ou konprann? Oh, se sa. Paske, nan kounya la, nan tan sa n ap viv la, la, yon moun pa pran wout Senyè Jezi Kris, vyèj pètè m bay goule, monchè, ou nan tout sa k pa bon. Monchè. Senyè a, wi. Ay, mesye, pastè a, wi. Pastè a ban m sa pou m ka gade. Wè valè bèl imaj, ou konprann? Bèl imaj. Ah, fò di mwen sa, fò di mwen sa, imaj sa, se yon imaj lanmè. Mesye. Eh! Kagoule! Gade, gade, gade yon bèl gason. Gason sa siman e blan yo wi. Sa e blan yo li ye wi. Kòman sa? E blan sa yo k ap kraze peyi a wi. Lè w al fann mwen kalkile sa, e blan sa yo k ap kraze peyi a. Kòman sa? Esplike m non. Gad yon bèl jwèt ankò, gad yon bèl jwèt. Fobo, se bagay ou konprann, yo ba ou pou al gade kòman moun pran ka moun, ou konprann? Moun pa fè moun may! Se peyi pa nou an k toujou gen may ladan l. Ou konprann? Ou dwe kolabore avèk parèy ou. Men sa, m wè sa se yon blan k ap ranje yon motè la. E motè m wè blan ap ranje. Wè sa yo ye a? Sa yo, sa k fè m pa twò renmen yo, pa gen dechen ladan yo. Yo pa gen dechen. Sa pa gen, yo pa gen pyès imaj vre non. Mwen pa gen imaj ladan yo. Mete yo la, m tonnè kraze. M pa pale arebò wi. Anglè w pale, paske w ap kreyòl. M pa pale arebò wi. Anglè w pale. Ebyen tonnè kraze, ou pap demontre li. Preswa, sa se diri yo rele l, e pa tabak yo rele l non. Ah, e pa tabak li ye? Non, e pa tabak yo rele l. E kòmsi m tabak m konn pran? Pa non tenten mesye. Ah, bon ok. Pa gen pwoblèm, m pral pale arebò, m pral di arebò monchè, si pou m enjenyè yon bagay, Se pou l rele m dabò pou l di m konsa l ap voye yon moun vini. Ala nèg san sousi, mesye. Ah, san sousi. Pou nou di mwen sa moun dakò do la. Ah, bon, ok. Gad yon nèg san sousi. Gad mache, gad mache. Boka, boka. Lanmèd. Salopri a pran konsa, pa serye li ye. Ah, la. Menm yon gad li pa bat, non. Enben sa yo genlè fè sa pou entèlektyèl. Sa e pou entèlektyèl yo fè sa. Sa e pou moun ki save. Moun ki save, wi. Yo fè sa yo, sa k pa gen imay yo, se pou moun ki save, a moun ki entèlektyèl. Sa li menm, se pou moun kòmsi ki ka gad, ki konn imay. Ap gad imay, gad lajè, yo fè yon bagay men. Tounen kris bout mwen men, kay koule an verite, di m pa ta ka met sa lakay mwen non. Lajè yon liv sa. Bon, bon. M bezwen pou ta akonpanye mwen pou m al legliz avè w, ou konprann? Fò n ta fè yon al legliz. Sa m fè legliz la? Legliz, lè w al legliz, ou konprann? Se pou w kapab tande ya pawòl di Bondye. A di si m chita la, m p ap tande pawòl Bondye a. Non, fò w al chita nan mitan moun, ou konprann? Pou wè jan moun pran ka moun parèy yo. Pou w pa nan bagay malfektè, tankou pou w pa tripotay, ou konprann? Fò w konn kòman pou w kolabore, ou konprann? Awa! Oh! Oh, oh, oh! Konsa, konsa, konsa menm ou voye Direvil, mwen dega la. Kòman sa m voye Direvil mwen dega? Awa, konsa menm? Ki jan eksplike w, hein? Ou konnen kote nonm sa pile, m pa pile li. M di misye pa prete nan jaden an. Misye ki tonnè kraze m ansanm, l ap pile li. Ah, enben Preswa, ou konnen nonm nan e malere l ye, menm lè malere e frekan l ye, men kanmenm fò l manje Preswa. M voye misye, kòm misye vin la a, li di m li bezwen djòb. Ou konprann? Diri a bak anba a. M di misye al, li mèt al frape, apre sa n a peye li lè l fini. Men arebò, ou te pou rele w, si w ban m enjenyè yon bagay, Wè sa nou la? Ou, si w ban m enjenyè yon bagay, se mwen ki pou pase lòd? Non, menm lè m ba w enjenyè, men m ka toujou voye yon moun vin travay. Men voye yon moun vin travay arebò, w ap rele, wè. W ap rele, wè. Ki jan m ta pral rele w la? W ap rele, wè, kounye a oubyen yon timoun, yon timoun koze, wè. Èske w wè m gen timoun la? Enben monchè, m kite chantier a ba li. M tande sa di a bèl wi. Talè, fò di mwen sa se lamè wouj a vre? Nan ligne kote m ye avè w yaya fobo m pa renmen sa. Kay, kay fòk ou ban mwen tou pitit, fòk ou ban mwen tou. Sa se lamè wouj wi. Siman, siman sa se lamè wouj. Fobo, sa m ap pale avè w ya ou pa janm di anyen. M ap pase kote w pou m pran w pou m al legliz avè w, ou konprann? Sa w di? Wè de lanmè sa yo ki kontre a la loray fann mwen kay koule, lè de lanmè sa yo kontre, vyèy pete je m yo bay pwoblèm. Mesye! Nonm nan pa janm vle tande pale de legliz mesye. Ban m pase m al wè. Ah, ou pa kite l pou mwen? Pase m, an, m ap kite l pou ou. Kite sa nan men w, ou konprann? Epi pou gade, pou kapab vin al legliz la pou ka bay esplikasyon. Ou konprann? Enben, pito ta moute lòt moun ni tou. W a ba wè lòt moun wè lòt imaj. Ou pa wè pwoblèm non, mwen m gentan wè imaj yo. Ou wè imaj yo? Pa gen pwoblèm. M ap fè yon desann pou m kapab al preche lòt moun yo ya. Pa gen pwoblèm konpè m nan. Pa gen pwoblèm. Kaba kenbe wout ou ben. Kenbe wout Senyè a nan men w fèm. M ap pase pran w wi. A! A mwen m poko pwè, m poko pwè. A di gen bagay m gen pou m regle, pitit mwen m poko pwè. Kaba w a salwe pastè a pou mwen lè w rive. Oke, oke konpè m nan. Ah, e se non, non byen vini la, m on pakèt imay, on pakèt imay m wè lamè wouy wi. Eh, men blan sa yo gen koulè nan yo. Lòt la chita l ap ranje yon motè, li di m se moun ki konèt. Sa koulè al di sa w kapab di m tande. Bon. M mete la, m lese la anndan. M lese la anndan. M kite l bay? Kite chantier a. Oh oh. E sa, e, pa pito yo t al vòlè diri m anndan. Vòlè, ou ta, ki sa m ta fè avè w? Eh, oh, ah, bon, kisa w ta fè avèk mwen? Kisa m ta fè avè w? Eh. Eh, men, oh, bon, kite yo vòlè diri a. Apre sa w a di m tande. Ah, ah. Ah, pale. Fè mouda w rèd rèd la. Kaka m ap pale. Se sa. Kounye a la a, ala nèg renmen zen mesye. Kou l kite jaden an la. Bon, Preswa kiyès ou kite nan jaden an? Ah, ah, m kite lè etranje ladan l. Pase si ou ban yon jèn enjenyè yon bagay, ou wè sa m di w la, w ap voye yon moun, epi w te di m konsa, w ap mete yon moun ladan li. W ap voye yon moun mwen wè tou. Sa e mank li, sa li ye. Ebyen Preswa ou t ap bezwen Lebra wi. Ou t ap bezwen Lebra. Èske m te mande w Lebra? Ah, monchè ale tande papa. Èske m te mande w Lebra? Bon, kite diri a ta manke yon mamit sèlman w ap wè ki bwa m chofe. Bra gaya. Bra gaya. Konsa wi yo bay nou responsab yon bagay, nou toujou ap fè bagay. Tankou Direvil la li menm, bouch li pa fann pou l manje. Men malere frekan li ye vre. Oh, oh, li wè. Ah, lakay ou m ta pral la wi. Wi, ah. Kòman bagay yo ye? Ah ben nou la, nou la. Ah ben gade. Mesye Direvil, sa fè m la? Sa m fè w? Ah ben, dat m pa chache yon aganagès mwen Direvil, m pa janm wè ou pou pote l ban mwen. Oh bon. Aganagès pa vann nan mache non. Si l te vann nan mache twòp moun ta pote l pou vann mwen. Yon bagay ki mal pou kenbe konsa. Ah, Direvil monchè, dat sa Direvil se paske se ou m konnen ki ka vin avèk bagay la, ki ka jwenn li, kèlkeswa kote li ta ye, enben Direvil m jamè wè w. Ah, monchè, m ap chèche bagay la pou ou, men monchè, fò w ban m yon ti tan. Ah, oh. Mezanmi. Kòman ye menm? Enben nou la wi. E ti manmzèl la, li lakay ou? Ah, li la wi, li la ou konnen. Bagay yo pa twò fasil, bagay yo pa twò bon. Se sa wi. Wi, wi, e ou menm? Ah, men nou la, n ap dole, n ap gade. Mezanmi, Direvil konsa menm pa wè w menm Direvil? Ah, monchè, nèg pa gen tan. Nèg pa gen tan, nèg ap chache travay. Ah, Direvil, ou pa ta fè m sa. Sa m fè w? Hein? Kote w t ale la depi maten ou menm? Ah, monchè, pa bon ba la m te ye nan diri arebò a. Nan kisa? Nan diri arebò a. Sa w genyen? Men, Direvil, vyèy pete je men ou menm non sanwont. Kòman m sanwont lan? Ou sanwont Direvil. Ah, men sa w ap banm lajan met nan pòch mwen? Onè wi. Respekte wi madam. Bonswa papi. Bonswa, kouman w ye la? M pa pli mal non. Wi. Ou sonje m wi? Ah wi m sonje w wi. Hein. Oh, e pa m pa janm wè w menm. M la wi frè m. Depi lè m t al lakay ou a ou te endispoze a, nou pa kwaze non. Ah, pwoblèm yo anpil. Pwoblèm? Ki pwoblèm? Sa k pase? Monchè, kote m te vin la, m te vin fè yon ti pale avè w. Kòm m konn kòman bagay yo ye. Mwen menm m pa gen chay non, Nou pa gen pwoblèm papi, nou pa gen pwoblèm, m p ap rete. Ah, bon, ok. Sa k pase? Konsènan de Anbachal. Sa misye genyen? Monchè, m ap andire yon pwoblèm avè l la. Men kòm m konnen li te nan ti pwoblèm. Pil lòt fanm, pil lòt fanm li misye chache konsa. Non, se pa sa ditou. Kòm m konnen m te nan ti pwoblèm avèk nou nan katye a, alò m te pase kote w pou m te ka mande w eskiz pou li, gon bagay ki, wi. Kòm poukisa? Gon bagay ki rive m. M pa di se ou non, men m konnen m te gen pwoblèm avèk nou. Chak kote yo m toujou pase, m te gentan pase kot lòt papi a, m al pale avè li, li pale avè m tou, li konprann mwen. Anbachal distrè wi. Hein? Li distrè. Kòman l distrè a? Li fou, l ap plede. Oh! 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 Misye fou? Wi. Kòman l fou a? Li fou, l ap ranmase bagay atè. Oh! L ap plede krache, l ap depale. Oh! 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 Mezanmi, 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 sa k dwe fè l sa menm? M pa konnen non, m pa konnen. Sa k fè m konnen li fè pitit ou mal. Oh! Ah! Madanm, madanm, sèl bagay mwen menm m ka di w, Mwen menm pa konn anyen nan bagay konsa. Mwen menm yon sèl moun m konnen nan syèl la ki egziste, ki ka fè jistis, se Bondye l ye. Mwen menm si yon moun fè m mal, se a Bondye w annafè. An kounya pou sa ou menm avèk Arebò te arive fè? Arebò pa menm zanmi w, hein? Ou te ba nou an kou, hein? Ou fin ba nou an kou, kounya w al nan jaden li, li peye w kounya. Pou diskisyon sa ki te fèt la ou tounen ankò? Anben, anben, tann mwen. Si m pa travay, sa m ap manje? Duranvil, m pa di pou pa travay, men ou pa t gen dwa mete pwent pye w nan jaden Arebò. Ou ta ka met pye w nan jaden yon lòt moun. Bon, pou di m pa met pye m nan jaden li, ou pa ban m yon goud. Hein? Lajan nan pòch ou, se konsa ba yo kal ak siman. Oh! Enben, Duranvil, si w ta di lajan k nan pòch mwen se bagay yo koule ak siman. Wi. Sa di ke se ta nan pòch mwen pou m pran pou m rale l bòtè ba ou pou w bafle epi m mawèt kòmsa? Oh, oh. On nonm, E pa sa? Oh, on nonm di pa pase klou beton. Men, Duranvil la, mesye! Oh. Men ou pa gen santiman menm, non. Kòman sa? Kòman sa? Sanble kochon manje santiman nan pay sa. Pase Duranvil, m pa ta kwè w ta granmoun gwosè granmoun sa a. Pou ou menm avèk arebò rive kote nou rive a, pou pran pye w, ou mal mete nan jaden arebò, kaba pou w ap tray. Anben, nèg la te peye m lajan an wi. E ta sa ta, monchè, wè ou menm Fobo. Monchè, wè, gen bagay, gen konvèsasyon pito m pa antre ladann ansanm avè w. Paske, djòl ou sal. Djòl ou sal wi. Ah men se djòl tout moun lan ki sal la wi. E, on lè, m p ap ba w manti Fobo. Ah, nèg pa. Bon, ale. W ap fè tansyon m moute wè. Oh, mesye. Gad mache misye non, mesye. Antouka, antouka frè m nan, pa gen pwoblèm, m te ba w chache yon bagay pou mwen, ou pa chache li, ou pa gen pwoblèm, ou mèt bay vag. Paske se diri, se nan jaden arebò a ou te pou ta ale, pa m nan pa t twò enpòtan, si pa m nan te enpòtan, ou t ap gentan fè l pou mwen. Mèsi. Anben, oh, m ret avè ou. An m pa di sa. Kòman sa fout gen la mwen gen moun ki avè bò isi a? Mèsi, pitit mwen, mèsi. Mèsi. A monchè, si w pa ka tann mwen fèk gade w. Se de kout baton. Se mwen ki te mande w sèvis ki fè ou te kapab bilye. A monchè, pale pale la si w vle. Pa gen pwoblèm. Tenten mesye. A pa nan boukan ti madanm ou ye, ma wè w. Wi. W a tchwe wi, Bobo. W abitwe. Mèsi, parèy. Se Senyè a sèlman. Si w ta tande yon moun fè m yon bagay ki mal, k ap koresponn ak mwen menm, m pa konnen m fè anyen. Podyab! Oblije ap mache tout kote mande padon pou li. Alò si se te si e youn nan nou menm ki ta fè yon bagay, pou nou amelyore l pou mwen. Podyab, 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 podyab. Mwen m pa konn anyen non. M pa konn anyen nan bagay sa yo mwen. M pa konn anyen nan bagay sa yo. M pa t jwenn granmoun mwen leve ladan yo. Mwen menm tou m pa leve nan bagay sa yo. Ou wè sa m di w la? Enben ale non. Nenpòt lè, nenpòt lè m a fè yon pase wè nou lòt bò a tande. Enben oke, mèsi wi. Enben oke, oke. Enben se priye pou priye pou li wi. Priye Bondye fò wi paske se Bondye ki ka ba w rezilta ou tande. Lèzòm fè Bondye defèt tande. Podyab, podyab, podyab. Ale wè kèk lòt pitit lòt moun li dwe fè sa. Alon lavi mesye. Nèg la jenn gason wi. Avèk tout san l sou li kounye a w tande l fou nan lari ap manje fatra, ap voye ap voye krache. Podyab, podyab, podyab. Yon bèl jenn fanm wi misye gen nan men li. Mesye, lavi sa a, ou pa janm konn ki jan w ap fini non. Se sa k fè yo di w, lè w se jenn gason, ou dwe poze w. Ou pa dwe nan lewoule wa. Oh, oh. Oh, Bondye. Kounye a yo fè malere a fou. Pwoblèm pou madanm nan a pitit yo. Mezanmi pitit! Landy! Wi parenn. M ap di w sa byen pitit. Ou wè lè pipi a la a, pipi a se nan tèt mwen reponn mwen wi. Kaba timoun nan apèn pipi on pipi mezanmi, pipi a gentan bay sant kòmsa. Hey! Pitit ou malad wi. Ou nan kriz bout mwen, ou malad. Ou genlè fè enfeksyon wi. Parenn, m pa ka leve, talè m pral jete l. Sa sèlman pwòp. Sa sèlman pwòp. Eskize mwen. Ou fè enfeksyon wi. Timoun nan apèn, apèn, apèn pipi yon bagay, bagay la gentan sòti konsa. Oh. Landy. Amen. Tande nan. Men nonm ou andeyò a wi. Ki nonm sa, ti mouche a? Di m pa la, parenn. E a ti mouche. Bon, be kiyès? Oh. Nèg ki pa konn fanm nan. Oh, papa? Ah, Sa l vin fè la? Ah, mwen m konèt. Enben soti a jwenn li non pitit. A jwenn li. Paske ou pa ka konèt sa l ap di w. Oh. Bonswa papa. Ah, bon, bonswa Landy. Kouman ye la? M pa pli mal non, e ou menm? Mwen la wi. M te pase kote w la wi. Pase m gen yon bagay m te bezwen pale avè w la. Bon, se vre m te voye kay koule kote ou, pote yon komisyon ba ou. Ou pa aksepte li. Bon, m kakab konprann sa, paske ou gen rezon w. Ou konprann sa m di w la non? Paske, se paske mwen menm mwen pa t vle vini pou te fè malonnèt ki fè se kay koule m te bay pote l ba ou. Men m konprann ou, e jan bagay yo prale a la a, se pa sa m te swete. Ou wè sa m di w la? Men kòm bagay yo rive nan dimansyon sa yo rive a, nou oblije pran yo konsa pitit. Ou konprann sa m di w la? Sèl bagay, m vle pou w konprann papa w. Ou konprann? Pase papa w se papa w li ye. E mwen menm, m pa ka vle mal pou ou. Bagay yo rive la, se vre. Men, mwen menm, pèsonèlman, m pa t chwazi pou bagay yo te rive nan stad sa yo. Èske w konprann? Bon, papa, ban m di w yon bagay. E pa m tande ti mouda ansent, epi lè fini w di pitit la se pou ou. Oh! Kòman? Sa w ap di m la, Landy? Bon, se mwen k a ti mouda ou di m konsa, ti mouda ansent, m di pitit se pou mwen. En, pou kiyès pou l ta ansent ankò? M pa t konnen w te konsa non, papa. Desann sou tè non, papa. En! Kòmsi ou pa wè tout moun nan zòn nan ap pale, e de ou sèlman y ap pale? Oh! Enben Landy, se pale moun ap pale mwen, m pa ka di moun pa pale non mwen. Epi tou yon lòt bagay ankò. Li ansent pou ou, ou voye l al fè semèn kay Preswa. Ah, enben, Landy, se nòmal. Preswa se zanmi w, en. Lakay la fè cho. Epi, timoun da pa ka pran chalè. A tout pitit la anndan. Kounye a m oblije kite l fon de twa jou kot preswa, apre sa l a vin jwenn mwen. Mwen franchman, chak jou m ap mande kòmsi kisa fi sa ba ou, kisa fi sa ba w bwè. Poukisa? Preswa pa fout bon, menm si l te frè w, menm si l te kouzen w, preswa pa anyen w, kòmsi yon fi ansent pou ou. Kote w te, nan ki liv ou tande sa ekri papa? Ki bò sa fèt? Yon fi ansent pou ou, kòmsi ou kite l al dòmi, leve dòmi nan do, nan do, nan do yon lòt gason. Romero! Kote l ye la? Sifiz! Gad on kalite solèy cho sa, sa w ap fann dan doum sa la Romero? Doum sa l ap ba w pwoblèm tande. Sa k gen? Doum nan malad. Mezanmi Bondye papa. Soti anndan doum nan, soti. W ap achte. Bon kote l pase? Demi douzèn dlo sòpsinis, twa pè maganat. Sa pou m fè yo? Epi l ap bezwen de sitwotèks. Leve, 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 soti nan doum nan. Doum nan malad vre wi. Kote w jwenn nan bagay sa ou mete nan tèt ou, bagay kanaval sa? Kote w soti? Se yon vakans m te ye. Leve soti. Vakans kisa? M te nan vakans kanaval. Mezanmi Bondye, kounye a jan l ap fè sot nan doum sa la Jezi, gad yon pwoblèm non. Soti, soti. Gade jan ti gason an swe nan yon solèy, nan yon doum. Soti, soti. M di w doum nan si w pa voye l nan ijans. Wi, ok, ok, ok. Li pa bon non. Gad yon pwoblèm. Mezanmi kote m jwenn yon baz? M ap soti. Bon, yon doum malad konsa w konn kite nan lakou a. Lè fini wè, wè blesi sa l gen la. Wi, wi, wi. Si w pa gentan fè yon jan, ou fè yo bay li, li pap geri non. Ou pale twòp. Vini, vini, vini. Vin al fon ti chita. Chita, chita. Pou sa m met chèz la la wi, se pou te ka chita wi. Ou fè m chita twòp Sifiz monchè. Doktè pa chita non. Doktè pa chita. M pa menm jan a doktè ki nan lopital leta yo non. Ka pran plezi yo a. Mwen menm se sou travay m ye. M pa konn afè solèy, pa solèy non. Ou kote w jwenn bagay sa k nan tèt ou a? Poukisa ou chamaye kò w konsa? Tifi, doktè a te nan kanaval. Kot kanaval la ye? Ou pale twòp, ou pale twòp pitit. Ou yon chalè konsa. Depi m piti m lekòl, tout moun lakay mwen te, yo te di yo doktè pou m ye. E rete m rete lekòl la mwen m ap rete double. M pa doktè, m pa enjenyè. Non Landy, se pa. Kòmsi moun sa yo, ou pa konnen se lè yo met tèt yo sou kabann, se sou, se de ou sèlman y ap pale? Bon, banm Se dan y ap griyen sou ou, papa. M konprann, m konprann, m konprann, m konprann kote w ye a wi pitit mwen. M konprann kote w ye a. Men, nan lavi, chak moun gen yon fason yo ye. Ou wè mwen menm, Bondye voye m konsa, se konsa m ap mouri. Paske, Bondye voye m pou m fè moun konfyans. Pou fè moun konfyans. Tann, kite m pale avè w wi Landy. W ap pale lontan la. Bondye voye m pou m fè moun konfyans. Si yon moun li trayi konfyans mwen, se a Bondye la annafè. Paske mwen menm, m travay di pou m fè lendikasyon ou, pou m okipe fanm mwen e pou m jere zanmi mwen. Sa vle di, si yon zanmi avèk yon fanm kounya la ap fè konplo sou do mwen, la a, m p ap, m p ap responsab. Paske yo di jistis Bondye se yon jistis ki long. Men, lè jistis Bondye tonbe sou ou, Landy, se pa ti bagay l ap ye. Mwen menm, se konsa m ye, e konsa m viv. Preswa se bon zanmi mwen, m renmen Preswa, e m wè Preswa renmen m tou. Ou konprann? Se rezon sa k fè mwen kite madanm mwen dòmi de twa jou kay Preswa, paske si l pè chalè, Landy konprann mwen. Konprann? Epi m te lòt bò a m pa t wè chalè, m te lòt bò a m pa t wè chalè sa mwen menm. Ki bò? Depi m ap viv, depi m fèt papa e pa lòt bò a m ap viv mwen m pa wè chalè sa. Non, Landy, ou menm ou pa t gwòs. Ou pa t gwòs. Timoun ta gwòs li menm. E chak moun pa gen menm nati. Enben antoulèka papa, m ap priye. M ap priye Bondye pou bagay sa yo, pou bagay sa yo soti klè, pou je w, pou je w klè, paske m santi w ap dòmi, m santi se nan gen de bagay w ap fè m santi se dòmi w ap dòmi. M p ap dòmi pitit. Franchman papa. Tande non Landy. Ann kite sa, ann kite bagay sa pitit. Bon, menm lè se bèlmè w vre ou pa vle wè l, m pa renmen lè w ap pale konsa de ti mouda a non. Ou konprann? E yo toujou di sa, bèlmè avèk bèlfi pa janm antann yo. Ebyen papa yon lè w ap di m gen, w ap di m te gen rezon. Ah pitit mwen, rete nan wòl ou non. Tande non, kòman vant lan ye la a? Li byen wi, tout bagay anfòm. Ah vant lan byen? E kòman ti pitit, ou santi ti pitit la toujou bat anndan vant ou nòmal? Wi, tout bagay anfòm wi. Ah ben ok. Paske, Landy mwen menm toujou di sa, pitit sa a, menm lè w tande mwen menm avè w nou dozado, pitit sa a se grenn je m l ap ye. Pitit sa w wè k nan vant ou an la. Ou konprann? Ah, ou pa bezwen kriye pitit mwen. Ou konprann? Paske, tout travay m ap travay di a, ou menm gen kote m pa t ka fè w rive, men pitit sa a, tonnè kraze m ansann. Pitit sa a, fò l rive la. Paske ou menm ou wè m travay di pou ou, men ou menm ou tonbe nan nivo sa a. Lè m ap reflechi byen, ban m gade pou m wè si pa gen moun ap gade m nan zòn nan wi. Paske talè la yo pral rele timoun da, di m te nan yon kòkòday avè w. Pou mete m nan zen avèk fi a. Sèl bagay mwen menm di sa, pitit ou a, se grenn kè m. E lè m ap panse avèk pitit timoun da ki pral leve a pitit ou a, monchè, m di pitit ou a, se li pou m plis pran swen li, paske timoun da li menm, se fanm mwen li ye. E li pa manman w, timoun da pa renmen w menm jan mwen menm mwen renmen w la. Li renmen w wi, men li pa renmen w menm jan mwen renmen w. Men sèl bagay, pitit ou a la a, m ap pote ti leyèt pou ou, m ap pote ti bagay pou ou, pou w byen pran swen ti pitit la, tande, lè pitit la fèt. Ou tande wi cheri? Ou tande ou pa bezwen kriye pitit. Ou pa bezwen kriye. Antouka, pitit mwen, ou pa t vle pran nan men kay koule, men ou pa ka refize papa w. Tande? M ale tande. Oh! Hee! Gad on bagay! Landy, on bagay m plis vin la pou m di w la. M pa di w li non. Landy. Ou pa tande mouche w la fou? De kiyès w ap pale la? Hee pitit! Nonm ou an, nonm papa pitit la. Anba chal? Ben wi! Hee! Bon, lè fi sa a vin kote m nan, madanm misye a, sa k t al fè eskanbrit la, lakay la a. Lè fi sa a vin kote m, l ap di m bagay sa a, mwen m tèlman sezi, wè, m tranble, m tranble kon fèy bwa, pitit. M tranble, mwen menm sezi bagay sa a, paske m konnen, menm lè yon nonm, ou gen pwoblèm avèk yon fanm, Depi son nan lari, menm lè ou te di pitit la pa pitit ou jodi a, demen, ou ka toujou chache wè kote pitit ou ye. Nonm nan fou wi! Hein? Papa pa bezwen di anyen ankò, mèt ale. Hein? Enben oke pitit. M ale tande. N a pale pita pase ou konnen mesye yo t ap bat diri a pou mwen anba a, nan jaden an, m ap fè yon pase kote yo a. E depi maten la a, m te bay medam yo fè manje pou yo, kounye a m ap pase wè mesye yo nan jaden an kòman bagay yo ye. Ou tande pitit? Hum! Mwen menm sezi bagay sa. Ooh! Alon lavi. Kounye a la m vini pou piyay la, m ap pwofite l. M ap bay, m ap ba yo swen. Oh Jezi papa. Ou pale twòp, retire bagay sa yo sou ou. Retire yo. Yo pa gen anyen non, mwen kite yo wi. Non. M ap retire yo talè. Oh Jezi. Epi ou chita la piga w deplase non. Non m la Silfiz. Piga w sòti non. Silfiz. Kosinis plis A plis B o kare, sa l bay? Gad on pwoblèm. Ah, pwoblèm li bay? Men, fò rezoud pwoblèm nan tou, Silfiz. Se pa annik mete l sou tablo a ou va rezoud li non. Kot tablo a? Kot tablo a? Tablo di pwoblèm nan. Piga w pale twòp. Fè ti chita la, piga w pale tande. M pral okipe w ba anndan. Silfiz, avè m pou la ma. M ap mont! M ap des. Wi. M tande yo te kiyès ki dekouvri peyi ankò? Desalin? Kristòf. Ah, Desalin tiye moun. Kristòf Kolon dekouvri Ayiti. Wè fout yon solèy nan mouda nou san kanpe. Ou wè pano solèy yo ba nou, pase nou gen twòp solèy. Bon travay Bondye wi, Romero. Ah Bondye. Wi. M ap mont! M ap des! Kafe m kou la ma. Kounya men papa m di m li pral pran swen bebe. Lè l vin konnen pitit sa pa la ankò, sa m pral di l? Sa se pou se paran mwen ki fout lakoz tout bagay sa. E m tande anba chal fou. Andy! Oh. Apa apa w ap rele? Sa mouche t ap di avè w la a? Sa genyen pitit, di m sa genyen. M ap pale ak ou, se rele w ap rele, ou pa janm vle di mwen aryen. E menm mwen se konèt sa w gen. Kisa mouche a fè w? Sa mouche a di w la? Pitit se avè m ap pale. Pa manyen m, pa fout manyen m. Ah? Se te ou menm? Men de kisa w vle pale pitit? Se te ou? Men se te mwen, se te. Men m pa konnen m fè aryen non mezanmi gade bagay. Landy. Oh oh. Ala timoun nan, timoun nan pa vle di pa gen. Gran patwon. Oh, kòman w la konpè m nan? M sanble vin nan move moman la. Bon, bagay yo di, bagay yo rèd anpil anpil. Ok, ok. Silfiz ki te voye m kote w, ou konnen ou te di w ta pral kote l la an palan de mari l la. Men w pa t janm rive, li te di m pase kote w pou m ka raple w sa. Bon, sa ki fè ke m pa janm ale a, m te gen pou plizyè bagay ke m t ap m t ap fè. Ou konprann? E men nan moman an la ou parèt la, e byen ke m gen ti pwoblèm pa m, ou konprann? Men sa pa di pou m pa al kote. Ou mèt kanpe tann mwen la. Kaba m pral mete lòt rad anwo, pou m ka la. Ou ap fè ti chita. Non, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. A ben ok. Prese tou, fò w fè yon ti jan pi rapid. Pa gen pwoblèm, pitit. Dakò. Don. Don, ou pa tande nouvèl, Don? Sa l ye la? Anba chal fou, Don. Anba chal anraje. Ah, e pou sa ou estomake konsa? Men Don! Swa imen, Don! Moun nan gen 5 pitit, avèk yon madanm ke l t ap okipe. Ki ka moun sa yo demen? Men Don, pa kite jalouzi bouche je w fè w pa wè soufrans yon lòt. Kòmsi, yon moun ki pa t janm sansib pou ou, yon moun ki te vini pou gache avni w, yon gwo idyo enbesil konsa, yon moun ki te vini pou kase ponyèt mwen, kounye a w ap vin di m swa imen pou li, w ap vin di m pa kite jalouzi bouche je m. Ou pa se je w ki fout bouche pito? Oh, kòman w fè di m sa? Ou toujou renmen l! Renmen w renmen l, ou toujou renmen l! Mwen menm? Kèl ide? Ou pa toujou renmen l epi w ap fout fè tout bagay sa yo? Ou sansib pou li konsa? Kote w konpè? M la wi. Ou fini? Enhen, m fini. N ap fè pa isi. Hein? Pa isi n ap fè. Enben nou wè nou. Alèkile la, e nan ou t ap tann nou wi. Se sa wi. Se sa se ou ki li menm ki fè kesyon. Wi mwen nan fè koze la. Nan fè ti koze ya. Ok. Kounya la. Don, pi gwo mal nan Bachal fè m, se paske l ban m manti. Men, li te toujou prè pou l te okipe pitit li. Se mwen ki te di l pitit la pa t la ankò. Epitou, m gen tò pa m tou. Lè l te vin wè m avè w la, Don, li kòmsi li pral toujou met nan tèt li ke nou te toujou ansanm. Ke pitit la pa t pou li. M gen tò pa m tou, Don. Landy fout ou deyò. Landy mete w deyò nan lakou a. Yo kenbe mwen. Yo kenbe mwen. Yo kenbe mwen. Yo kenbe mwen. Sa w gen la mouche. Yo kenbe mwen. Enhen, sa w gen la madanm. Yo kenbe mwen. Enhen, sa w gen la zanmi m. Yo kenbe mwen. Woy, sa w gen la tonton. Yo kenbe mwen. Zanmi m, se yon sèl fason yo ka kenbe w nan vòlò. Se si w nan vòlò fanm, vòlò kremas, vòlò sa k pa pou ou. Sa w gen la mouche. Yo kenbe mwen. Enhen, sa w gen la madanm. Yo kenbe mwen. Enhen, sa w gen la zanmi m. Yo kenbe mwen. Woy, sa w gen la tonton. Yo kenbe mwen. Sa w gen la mouche. Yo kenbe mwen. Enhen, sa w gen la madanm.